E ke Venezuela sòti, Larisi prete l 10 milya dola plis Lachin gon avans de 20 milya pou l modènize sektè petwolye l la, donk kounye a l ka achte, li ka manje. Lè l pral rezoud pwoblèm nan, nèg yo wè pwoblèm nan pa rezoud, dou Maduro p ap tonbe e Maduro pral pran pozisyon k pi di an. Alò, ann fè yon ti bak pou n eksplike kesyon an pi byen. Etazini oblije deplase pa rapò a sa konsomasyon pou l al achte petwòl la jis nan Gòf Pèsik la. Sa vle di ke nan Azi Minè. Etazini t ap fè yon tantativ pou li pou l detwi Irak, detwi Lasiri, detwi pou l te kapab fè yon paplay sòti ann Arabi Sawoudit, paske plan ameriken an, li t ap met wa atè. Se yon vas tèritwa twoub e ke li menm l ap dirije. Li t ap pran tout petwòl sa l fè yon paplay ki sòti jis an Tiki. Donk li t ap fasilite transpò petwòl la pou ke l te gen mwens pwoblèm e ke l domine richès sa. Men kòm Etazini konnen Lachin pral premyè pisans mondyal, e Lachin gon defisi denèji, dou pou l ka rete nan negosyasyon an, li metrize enèji sa l kenbe. Donk Lachin oblije vin achte enèji nan men l. Avèk lantre de la Russie sur la scène en Syrie, vin konplike pwoblèm nan. Pipeline sa a pa ka fèt ankò, paske fò l pase an Siri, li p ap kapab. Donk, la Russie rive kenbe Assad au pouvoir, e kounye a, ou pa tande pèsonn ap di fò Assad ale ankò. Donk, la situation de la Syrie kòmanse stab. Donk, Etazini ak difikilte. Men, il a fallu de 30 ou 40 ou 100 kilomèt de Venezuela pou pran petwòl la ale Ozetazini. Lè gen konfli a Maduro e gen konpleksite nan Gòf la, donk Etazini kòmanse gen pwoblèm, Etazini oblije al fè sa yo rele yon petwòl frelate. Petwòl frelate l al fè a, kounye a se yo antre nan sab Texas, y al chèche anndan sab la pou yo kase sab a wòch e pou yo jwenn eleman pou yo fè petwòl. Vwala ke petwòl sa a pou fè l li vin two chè. Konsomasyon l vin two chè. Donk lè Etazini kraze pri petwòl la, li tou kraze endistri pa l la tou. Dou pwoblèm nan poze anndan men l. Kounye a, nan konfli ki vin tonbe ant li menm Larisi, ki vin tonbe yon konfli ak Lachin, ki tonbe nan yon konfli avèk Lend, agrikiltè ameriken yo rive nan yon sitiyasyon, dènyèman yo boule plis ke 100 milya dola de pwodui alimantè. Paske yo pa gen kote pou yo vann yo. Piske ni Lachin, ni Lend, ni Larisi, yo ogmante non sèlman taks sou yo, men gen ki pa achte l menm. A cet instant, gen lòt peyi ki jwenn de mache, tankou Lajantin. Dou pwoblèm nan vin poze pou Etazini, enben, li p ap rete konsa. Li sòti grif li sou Venezuela. Voye Maduro ale, se pèmèt lòt sektè a pran pouvwa. Bon, ki mele l, pèp venezyelyen ap mouri, sa pa deranje l, n ap mouri nou menm, sa deranje yo? Donk, pèp venezyelyen an p ap deranje yo ditou. Donk, se a cet instant pou l kapab kenbe petwòl sa a nan men l. Paske li kenbe petwòl Ayiti a deja. Li kenbe petwòl Ayiti a deja. Paske nan yon premye tan, Etazini te di Ayiti si l eksplwate petwòl li a, il la ap efondre. Yon teyori vrèman stipid. Lè yo rann yo kont ke Ayisyen kòmanse depase nivo sa a, enben l sòti grif li deyò, e anpil moun panse se manifestasyon ki voye Jean-Claude Duvalier, se pa t vre. Se paske Jean-Claude Duvalier te kòmanse ap fouye pwi avèk Taywann. E lè Taywann kòmanse fè foraj la, yo voye l ale. E tout lòt prezidan k pase aprè pè, paske yo pa vle yo voye yo ale. Donk w ap wè pèsonn pa manyen petwòl la. On a des puits de pétrole menm a Kara 2, hein. Il y a des puits de pétrole à Kara 2. Donk gen pwi petwòl menm Tigwav. Sa vle di ke, e m ap ba nou yon ti enfòmasyon. Pa egzanp, nou genyen yon gaz natirèl ki an Ayiti ki vo 147 milya dola. Gaz natirèl. Youn nan meyè, se sèl Iran ki genyen. Apre Iran, se nou. Petwòl nou an evalye a 347 milya de dola. Lò Ayiti genyen, sa yo wè an sirfas la, li vo 877 milya de dola. 877 milya de dola. Non, sa se ou menm. E nou, non, eskize m, m pa konn sa. Maître Eddy pral reponn kesyon yo aprè. Nou genyen yon uranium a 98 pousan pur. Nou gen cobalt, nou gen nickel. Nou gen emwod, nou gen dyaman. Nou gen boksit. Sa vle di ke ou gen yon tèritwa ase rich. Alò, mwa, kòman je considère nous en tant qu'Haïtiens? M konsidere, ekskize m wi ekspresyon m pral itilize a. M konsidere nou se yon bann moun e ki chita sou yon richès e ki jis ap kaka sou li. Ah, bien sûr. On est tellement riche, on a tellement de possibilités, chaque Haïtien, comme étaient les Libyens dans le temps, pouvait avoir son propre Mercedes, même s'il ne travaille pas. Sèlman nan lajan Leta ta ka retounen yon sitwayen ayisyen, sitwayen ayisyen an t ap gen posiblite pou l achte yon bolid de 180 mil dola ameriken, san ke li pa gen kòb. Pou kapasite ke n genyen an tèm de richès. Vwala ke nou gen kapasite sa a an tèm de richès e ke nou jis ap twalèt sou li. E pi gwo kapasite nou genyen se notre nature. Pa gen okenn peyi o mond ki gen nati nou genyen. J'étais avec un millionnaire américain une fois. Nou pral Jakmèl. Epi lè n rive Leyogàn, misye di m kanpe machin nan. M kanpe. Epi misye desann. Misye kouri al nan yon jaden. Misye ap gade. Epi misye di m, Mèt Fleurant, si m fè yon konse, si m mande nou yon konsesyon ann Ayiti, nou ka fè m li? M di, sa l ye? Misye di, bon, m ap ba nou de fwa 27 750 kilomèt kare o Tegzas. M ap konstwi endistri pou li e m ap konstwi kay pou chak Ayisyen. Sèlman sa y ap garanti lè y ap sòti ke yo p ap janm tounen Ayiti ankò. E mwen, lè m pran peyi a, m p ap eksplwate l. M ap kite l, dizan apre, m ap tounen ladan l. Peyi a ap rejenere pou kont li. E m ap fè yon touris, le jour où m ouvè l, m ap fè 100 milya dola pa chak semèn. Kisa, poukisa misye di sa? Se paske misye ap gade yon pye kokoye ki nan menm, ki nan dèyè l gon pye veritab, e nan menm dèyè a gon pye mango, nan menm dèyè, nan menm bagay la gon pye zaboka, epi tout donnen. Misye di ça n'existe nulle part au monde. Moi, j'ai passé beaucoup de pays, j'ai jamais vu ça. Lè pandan misye di sa, se lè a l atire atansyon m. Donk, ou gon on richès osi bèl, e ke menm rive w pa ka rive eksplwate l. Et vous banalisez tout ce qui est haïtien. Nou rejte tout ce qui est haïtien. Bon, se pa fòt nou. Se pa fòt nou. Se edikasyon n ki fè sa. Men m swete ke nan pwochen tan yo, par l'éducation, on résout le problème. Lè nou rive ayisyanize edikasyon an, pa ayisyanize l nan sans pa bon an non, paske lè w di yon bagay ayisyanize, se paske l te bon w ap fè l pa bon. Wi. Paske nou ayisyen, nou ayisyanize inivèsite, nou ayisyanize lè ministè, nou ayisyanize lapolis, nou ayisyanize, sa vle di, wi, se sa wi. Non, se ayisyanize. Regarde l'université que vous avez. Va regarder l'université dans les autres pays. Si yo t ap bay isi sanksyon pou ayisyanize les choses, nou pa t ap gen kòb pou peye non. Ou konprann? Menm les chaussures et les costumes pour les haïtianiser. Se ke, se, le problème se pose. Men kounye a, se ayisyanize nan bon sans. Sa vle di ke pèmèt ke Ayisyen an gen yon bòn edikasyon sou reyalite l, konprann reyalite l, travay a reyalite l pou l sòti kote li ye a. Paske san ledikasyon, nou pa ka al ankenn kote. N ap pale de koripsyon, la corruption est endémique en Haïti. Nou pa ka fè anyen avè l ke pa ledikasyon. Pase koripsyon an, li se Ayisyen menm. Pase koripsyon an, se pa lè moun nan rive nan leta l ap fè l. L ap fè l depi nan kwizin lakay. Depi anndan lakay. edikasyon l transmèt pitit li. Se li ki koripsyon an. Ou mèt chanje 500 Ayisyen pa jou, y ap toujou kowonpi, paske yo edike kowonpi. Toutotan ke nou rete nan klivaj sa a, vous êtes bon à être colonisé. Toutotan ou rete, comment se fait-il que en République dominicaine, se lajistis ki denonse koriptè epi arete yo, wi. Nan yon reyinyon konsèy dè minis, dènyèman la a, Nan yon reyinyon konsèy dè minis an Risi, minis ekonomi an, misye ap pran 10 an prizon wi pou 20 mil dola wi. Yo vin arete l nan konsèy dè minis. Pwokirè a antre l arete l nan konsèy dè minis. Poutine kanpe konsèy la pou l mande pwokirè a kisa l te gen. Pwokirè a di e misye m vin arete. Li di poukisa? Li di men, men, men. Li di ala bèl. Pa gen tolerans. Zewo. Men kòman w rete nan yon peyi epi gen yon prezidan k leve yon bon maten, li pran tout bidjè peyi an epi l fè yon bagay yo rele karavàn. Ce pays est trop facile. Pa janm gen anyen nan bidjè a k rele karavàn non. Se yon non vantile. Donk sa vle di ke nou gen pwoblèm. E si nou gen pwoblèm, croyez-moi si vous voulez, n ap toujou nan pozisyon pou n gen vòt sa a anvè peyi ki zanmi nou. N ap toujou e, croyez-moi si vous voulez, tutèl la pa pou 10 an. Repiblik Dominikèn okipe nou deja ekonomikman. Repiblik Dominikèn okipe nou sanitèman. Repiblik Dominikèn okipe nou alimantèman. Dènyeman la, m rive yon kote m wè yon 150 kawo tè. M te vle pran 25 kawo tè pou m fè yon jaden piman, epi agwonòm nan di m non, w p ap ka fè l non, mèt Fleurant. Li di sa k pase? Li di Dominiken ap vin tiye l wi. Sa vle di pou le moman aktyèl, ou pa ka plante yon jaden nan pwodui dominiken yo ap vann Ayiti a ki ta 100 ekta non. Yo vin tiye l kareman wi. E tout moun konnen y ap fè l wi. E pèsonn pa di anyen non. Donk vous êtes déjà sous tutelle wi. Sa vle di tutèl la se fizik, ekonomikman l gentan la, moralman l gentan la. Se fizikman l poko la wi. Donk sa vle di ke fò nou fè plis efò pou nou wè kòman n ap sòti. Mèsi. Trè byen.